Bonswa tout moun, jodi a Rozo vini lakay ou avèk yon nouvo videyo e fwa sa se nan okazyon jounen entènasyonal lang kreyòl la. Kòm nou konnen l deja, lang kreyòl la li menm li pale pa plizyè nasyon sou latè e sitou kèk peyi ki twouve yo nan Karayib la tankou Matinik, Lagiyàn, Gwadloup, Ladominik, etc. Ebyen kòman lang sa yo menm yo ta pral vin envante l, ebyen se epòk lakoloni kote ke kolon yo te konn fòse zansèt nou yo pou yo te pale fransè. E esklav yo alepòk yo te bezwen yon mwayen pou yo kominike antre yo, e pa bliye ke tout esklav ki te ann Ayiti yo, pou m pa di lil de Sendomeng yo, yo pa t soti nan menm peyi afriken. Se vre yo te soti nan kontinan afriken an, men gen nan yo ki te soti nan diferan peyi, ki vle di yo te genyen dyalèk diferan e lang diferan. Ebyen, se konsa pou yo te kapab kominike, pou youn konprann lòt san ke fransè yo pa konprann yo, ebyen yo te vin envante lang kreyòl la ki li menm enfliyanse pa plizyè lòt lang, plizyè lòt kilti tankou kilti Tayinos yo, pòtigè, espanyòl, anglè, fransè, kilti Afrik de Lwès e avèk kilti Afrik Santral. Lè kreyòl la te fin envante, ebyen, yo pa t konsidere l tankou yon lang men pito tankou yon dyalèk. Men se aprè ke lang sa li ta pral vin genyen pwòp gramè pa l ki fè yo ta pral vin rele l yon lang. Men malerezman, nan lekòl yo, yo te vin aprann timoun yo kreyòl la mal, ki vin fè ke lè y ap pale l, yo pale yon kreyòl fransize. E kounye a bagay lan vin pi mal, paske gen yon dezyèm lang ki vin enfliyanse plis toujou sou lang kreyòl la ki se lang anglè. Pa egzanp, gen anpil moun ki ap viv ann Ayiti e ki poko menm kite peyi a, menm yon jou lè y ap pale kreyòl, yo pa ka pa foure yon mo anglè nan mitan pawòl, nan mitan fraz lan. Malgre lang kreyòl la te vin genyen règ pa l, gramè pa l e ke 100% Ayisyen te pale kreyòl, lang sa te toujou pa t konsidere kòm lang ofisyèl peyi a, jiskaske an 1961, aprè anpil batay ke Félix Morisseau Leroy te fè pou lang kreyòl la, ebyen yo te resi mete lang kreyòl la nan menm nivo avèk lang fransè a, kòmkwa yo te rekonèt li antanke lang ofisyèl peyi Dayiti. 60 an aprè yo fin rekonèt kreyòl kòm lang ofisyèl Ayiti, e malgre 100% Ayisyen se lang sa ke yo pale depi yo tou piti, ebyen majorite Ayisyen yo pa konn ekri kreyòl e gen anpil lòt tou ki pa konn pale kreyòl la nonplis. Si pou n ta di nou tout sa ki genyen nan lang kreyòl la, ebyen videyo sa li t ap twò kout. Se sa k fè Wozo ap ba ou randevou nan yon lòt videyo ki va baze sou gramè lang kreyòl la. Enfòmasyon nou pote jodi an, se ke jodi an, se jou fèt kreyòl k ap selebre toutotou mond lan. M pa tèlman tande ke Ayisyen yo nou menm, nou tèlman pale de jou sa, nou tèlman selebre jou sa. Èske nou konnen ke lang kreyòl ayisyen an, se li menm ki pi gwo lang kreyòl nan tout lang kreyòl yo? Paske dapre rechèch, gen plizyè lang kreyòl. Gen rechèch ki rechèche ki di konsa ke gen prè de nenpòt 100 diferan kreyòl, men yo plis kwè, sa k plis konfime, ki plis pale yo, se prè de 33 kalite lang. Men nan tout lang kreyòl ki genyen yo, se lang kreyòl ayisyen yo ki pi popilè, se li menm ki pale plis dans le monde, e se li menm ki plis rekonèt kòm tout lang kreyòl. E sa k fè gen de lè lè w ap pale de avè moun, yo toujou di konsa, oh, ou pale patwa? Non, nou pa pale patwa. Oubyen yo di w ou pale pidgin? Nou pa pale pidgin. Nou pale kreyòl ayisyen. Kreyòl ayisyen an li distenge de tout lòt kreyòl. Li pa menm a tout lòt kreyòl. Se li, se kreyòl sa ki plis rekonèt nan tout lang kreyòl yo kòm on lang ki gen vrèman on fòma, on fòmil. Se sa k fè ke li pale nan plis kote, plis fò nan mond lan kote w ale, se plis kreyòl ayisyen an ou jwenn. So, fò nou fyè de lang nou an. Lè nou gen timoun yo ki leve nan lòt peyi, nan lòt zòn oubyen nan Pòtoprens ki pa tèlman pale lang nan, pran tan nou montre yo kijan pou yo pale lang nan. Paske lang nan se kilti nou, se nou menm, tout kote n ye, tout kote n fè, se lang nou, se lang nan, se lang nou. So, pa pè pale lang ou, fò w fyè de lang ou. Ou wè kounye a la dimanch, si w wè w al nan peyi Dominika, se gwo fèt, se gwo festival k ap fèt pou jou kreyòl sa. W ap rive nan peyi Sent Loucha tou, se gwo festival k ap genyen pou jou kreyòl sa. E menm kwè peyi Gwadloup avèk Matinik fete jou sa. E m pa tèlman tande nou menm Ayisyen, nou fè anpil bwi pou jou sa. E se kreyòl pa nou an ki pi popilè. Se kreyòl pa nou an ki pi gran nan tout kreyòl yo. So m ta swete pou sa chanje, m ta swete on lè tou pou nou gon gwo festival tou, pou nou fete fyète lang nou an, pou nou patisipe l, pou nou pataje l tout kote. Paske nan lang tout lòt peyi sa yo k ap fete lang kreyòl yo an, kreyòl yo an pa ka parèt on ka devan kreyòl nou an. Se kreyòl nou an ki plis itilize nan tout patou dan lemonn. So m ap mande tout Ayisyen pou w pran fyète de lang ou, pale lang ou, voye yon ti mesaj an kreyòl bay tout moun ou konnen jodi an la. Felisite lang kreyòl lan la. Ede nou wozo nan wozo pou nou pataje kilti nou. Pataje lang ou, pataje langaj ou. Renmen peyi ou, renmen lang ou, renmen. Pase, sa k pase, n ap boule. Majorite timoun ki ap viv Ozetazini e ki gen paran yo ayisyen ki pa pale kreyòl, timoun yo pa pale kreyòl, se ti mo sa yo konnen, se ti fraz sa yo konnen. M ap sonje lè ke mwen te lekòl nan primè, tout liv nou yo nèt, e pa sèlman primè, segondè tou, nan inivèsite tou. Tout liv yo nèt se an franse ke yo ye. Se jis lè m t ap fè mwayen 2, mwen te vin pote on ti liv kreyòl. Se pa m ap li ak kè kontan l te ye non. M pa sonje non liv la. Men se jouk nan mwayen 2, mwen te vin fè konesans, pa aprann pale kreyòl non, m te vin fè konesans avèk pawòl mwen t ap di yo, kòman pou m ekri yo. Èske l ta sipoze konsa? Yo konn ap ban nou pinisyon lekòl lan paske n ap pale kreyòl sou lakou an. Yo egzije nou pou nou pale franse. Men tout egzijans sa yo pou on lang franse. Si nou te fè de menm pou kreyòl la, èske kreyòl la t ap nan nivo ke li ye la kounye a? Kote ke yo pa menm konsidere nou, kèlke kote yo pa menm konsidere kreyòl la tankou on lang. Paske w ap pran, pa egzanp, w ap pran lè ke ou, pa isi Ozetazini, lè ke ou parèt kay yon doktè, si gen ti mo kreyòl kounye a, yo kòmanse ap, e kounye a. Men lè ke ou parèt lakay yon doktè, yo ba w yon fèy pou ranpli, w ap wè devan fèy la an anglè, lè w rive dèyè fèy la, e pa lòt lang li ye, w ap wè l espanyòl. Pouki l pa t ka espanyòl e kreyòl? Nou pa valorize sa ki lakay nou. On lang ki se lang manman w avèk papa w, lang ke ou pale lakay ou, grann ou pale, tonton w pale, kouzen w pale, lang lakay ou yo pale, lè w rive lekòl la, yo enpoze w, yo egzije w pou pale on lòt lang, yo pa vle w pale lang nan. E mwen gen paran ayisyen ki fè sa. Nou ap kritike timoun ki fèt andeyò peyi an, ki pa pale kreyòl, men nou menm ki lakay nou, nou menm ki lakay nou Ayiti, nou prèske pa pale kreyòl avèk timoun yo ankò. Nou vle pou pitit nou pale franse, se franse, franse. M pa kont ankenn paran ki vle pitit yo pale franse. Men, ou panse avèk grann nan ki pa pale franse a? Kòman timoun nan pral kominike avèk grann li? Kòman timoun nan pral kominike avèk on manm fanmi l? Ou imajine w si l gon manm nan fanmi l ki pa al lekòl oubyen w ale nan lòt kote kèlkonk, w ap wè devan fèy la ou gen pou ranpli a li an anglè, e lè w vire fèy la, se pa lòt lang w ap wè, espanyòl. Poukisa l konsa? Poukisa l pa t ka ni espanyòl, poukisa l pa t ka kreyòl tou? M pa kont on Ayisyen ki pale plizyè lang. Li toujou bon e toujou kòmsi la son debouche li pou lè w pale plizyè lang, pa gen kote ou pa ou pa prive. Ou konprann sa m di w? Pa gen kote ke w ap prive, w ap bloke. Men, w ap gade ke pwòp Ayisyen parèy ou, lè w fenk vin nan yon peyi, ou pa pale lang peyi a, pwòp Ayisyen parèy ou pa ka ede w. Yo pran pòz yo pa Ayisyen, yo pran pòz yo pa pale lang nan. Pou ki rezon l oblije konsa? Antouka, mwen ap ankouraje tout paran ayisyen. M ap di Ayiti e andeyò peyi an tou. Paske n ap gade pa, n ap gade Ayisyen nou yo, yo pa vle pitit yo pale kreyòl. Yo vle se franse pou pitit yo pale lakay yo, tandiske bon lakay yo a, li pa pale franse. Kòman yo pral fè kominike? W ap gade grann timoun nan, li pa pale franse. Kòman l pral fè kominike avèk grann li? M ap mande Ayisyen ki lakay yo ann Ayiti, ki pa vle pitit yo pale fran, ki pa vle pitit yo pale kreyòl la, ki pa montre pitit yo pale kreyòl la, avèk sa ki deyò yo tou, m ap ankouraje nou pou nou moutre timoun yo lang matènèl la. Antouka, Rozo ap ankouraje chak grenn Ayisyen, ke se swa ou Ayiti oubyen ou andeyò peyi an, nou ap ankouraje w aprann valorize lang nan. Aprann valorize l. Paske se li menm ki fè konnen kiyès ke nou ye. Paske nou ka di kreyòl, kreyòl. Tout kote pale kreyòl pa yo, men lang sa se li menm ki fè konnen depi w tande l, yo gentan di, a, entèl se Ayisyen. Valorize lang nou. Se tout sa ke nou te pote pou ou. Nou espere ke w ava ban nou yon like, yon kòmantè, w ava pataje videyo a pou li te kapab rive nan zòrèy lòt yo. E pa bliye kite kòmantè, sijesyon, epi nou ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye! Nasyonal, sa sa reprezante pou ou?